Nou voye yon gwo bonjou oubyen bonswa pou tout moun. Jodi a nou gen yon chèf ekstraòdinè. Li se yon pasyone kizin ki toujou ap mete gou ak kreyativite nan tout sa l ap fè. Sa pral fè l twazyèm fwa sou plato a e li fè non l deja sou rezo yo. Ansanm, nou pral dekouvri istwa li, sekrè li, ak kèk ti konsèy pou moun ki renmen manje byen prepare yo. Bonswa chèf Cassy, kòman w ye? Bonsoir, mwen trè byen e ou menm? Mwen anfòm, mèsi. M wè sa. Jodi a nou pral fè prezantasyon an yon lòt jan. Si chèf Cassy t ap genyen pou l dekri l nan yon pla, se ki pla l t ap ye e poukisa? Diri sòs pwa legim. Poukisa? Paske se yon pla tipik ayisyen, anpil moun renmen, e se yon manje konsistan. Ok. Donk si nou ka pran definisyon lan, chèf Cassy se yon moun ki tipikman ayisyen, e se yon moun anpil moun renmen. E chèf Cassy konsistan. M panse repons lan vle di sa l vle di a, e n ap kite l konsa. Dakò, mèsi. Jeneralman, kijan yon jounen chèf Cassy kòmanse e kijan l fini? Jounen m yo pa sanble prèske. Si m ta pran, m ap pran 2 jounen, youn nan sa ki difisil, youn nan sa k mwen difisil. Jounen m kòmanse kote ke mwen leve m tcheke telefòn mwen, m gade swa sou akawont paj m travay yo oubyen mesaj, tcheke kèk mesaj, epi mwen planifye sa m pral fè nan jou a, si m pral fè videyo, kou prive, bon kòm mwen fenk nan kou prive a, videyo, gade kisa m gen pou m fè, planifye jounen m konsa. Benyen, manje, tout bagay ki lesansyèl. Bon, m p ap di lesansyèl, gen moun ki pa benyen nan yon jounen. E kisa m fè de espesyal? Travay, etidye, fè rechèch, fè videyo. M pa kwè m janm fè yon jou m pa gade resèt, m pa fè rechèch sou sa. M pa kwè m janm fè yon jou m pa fè sa. Si m nan lanati, kontanple m, konekte m, medite, pase bon tan avèk tèt mwen, kominike ak moun. Si m al nan yon espas, gen moun m potko janm rankontre, pale avèk moun se youn nan bagay m renmen anpil. Nouvo rankont se bagay m renmen. Sa a se youn nan bagay ke m fè e m vle fè chak jou. Ok. Mèsi Chèf Cassy paske w sot pataje an gwo kijan yon jounen kòmanse, kijan l fini. Wi. Kesyon nou gen pou ou kounye a, èske sa rive ou t ap fè yon resèt e ke nou konnen resèt se bagay ki fèt sur mesure e ke resèt sa te gate, men resèt ki gate sa a, li vin ba w yon lòt resèt, nou ka di ki te bon. Si wi, ki resèt li te ye? Sa rive m souvan, e se yon resèt se mwen menm ki t ap fè l, se te bouch fin, nan yon aktivite ke mwen te fè lane dènyè, ki rele bouch fin. Se yon lòt resèt ke m te wè, men yo te fè l ansanm avèk pòmdetè. Kòm pòmdetè la te pi maleyab pou moun nan te fè boul avè l. Lè mwen menm mwen vin fè l ansanm avèk fig vouyak, li pa ban m sa m te bezwen an. Epi mwen mete lòt engredyan, mwen mete koulè, mwen mete fwomaj, epi l ban m yon lòt bagay, m satisfè. Donk resèt sa vin soti resèt pa chèf Cassy. Resèt chèf Cassy, bouch fin avèk fig kouyak se resèt pa chèf Cassy ke n ap mete nan liv nou, nan tout sa nou gen pou nou fè nèt. Donk resèt sa yo sou paj ou deja? M poko mete bouch fin sou paj la deja. Ok. Se te nan aktivite a ke m te genyen l. Moun ki te fè videyo nan jou nou te gen aktivite a, li poko janm remèt mwen videyo preparasyon tout pla ki te nan aktivite a. Ok. Men moun yo ap jwenn li. Dakò. Si chèf Cassy t ap gen pou l kwizine pou yon selebrite, se ki selebrite l t ap ye e poukisa se li w t ap chwazi? Lè w di selebrite, ayisyen, ameriken? M pa konnen, nenpòt. Si ou ka fè l pou ni ayisyen, ni ameriken, ni yon lòt nasyonalite. N ap pase nan pati lokal la anvan. Ok. Rutshelle Guillaume. Ok. Li te di l renmen lalo. Ok. M panse ke l t ap manje yon bon lalo ak gwo dan krab nan men chèf Cassy. E se yon moun m renmen anpil. E yon sèl wi yo te mande m. Ok. M panse nou satisfè. Dakò. Nou rete nan pati lokal yo avan ke nou ale nan lòt kote. Sa pa vle di pa gen lòt. Ok. E kesyon sa a li on ti jan pèsonèl, men m panse ki kapab ede lòt moun ki ap tande w yo. Nan mitan tout latwoublay sa yo, nan mitan tout sa k ap pase nan dènye tan sa yo, kijan chèf Cassy a rive jwenn enèji pou l toujou pataje sa l konnen avèk lòt moun? Kesyon an mande anpil enèji pou m reponn tou. Pran tan w. E mwen t ap di ansanm avèk yon moun, pandan li t ap di m menm kesyon sa w poze m nan, li mande menm bagay la. Li di konsa, èske m konn fache, paske li pa janm wè m fache, bagay. M di l, pandan w poze m kesyon an, mwen nan yon moman ki vrèman difisil pou mwen. Lè ou genyen popilarite, ou se yon lòt moun. Ou pa menm jan avèk jan moun yo te ka konprann li. Si w leve yon maten, w ap pataje bagay ki tris, kominote w la bezwen konnen kisa w genyen. E gen moun, m pa di tout moun yo pral tris, gen moun k ap tris tou. Sa vle di gen moun ki santi, a, gade jan dam sa toujou fè m kontan, m toujou sou paj li. Ou oblije ap kenbe. Lè m santi m pa bon menm, mwen pran rekil, m retounen apre. Men, m panse se lanati ki ban m fòs m genyen nan dènye tan sa la, paske mwen pèsonèlman m pa t ap ka kenbe. Bagay la tèrib pou tout moun, toupatou, tout aktivite ou antreprann li pa mache, m gon pil tan la, tout sa ke m te prevwa fè, m pa ka fè youn. Men, mwen oblije kenbe paske m gon pakèt bagay pou m fè chak jou. M gen kou prive a ke m ap mete videyo sou li pou moun. Sa moun kontinye ap mande, ou konprann? M panse se lanati ki ban m boustè chak jou pou m kontinye vanse. Pa gen lòt ke sa. Paske m pa t ap, mwen pa, mwen ta pa, m konn mande kouman m fè. Gen de jounen m reyisi, m mande kòman m fè. Ah, sitiyasyon yo difisil. Anpil mesaj, sa pou fè w pa ka fè, machandiz ap pèdi, m pa ka jwenn bokal, m ap pèdi kliyantèl, lajan pa rantre, nou pa ka jwenn sponsor. Kòmsi tout bagay sa yo, mwen menm yo twòp pou mwen, m depoze yo, lanati ap jere yo, mwen m pa kapab. Men se tankou w santi w gen yon misyon, ou vle kontinye, malgre w pa jwenn, kòman m ta ka di, malgre w pa jwenn enèji a, men enèji a vini pou kò l. Li vini. Se yon travay ke lanati ban m fè. Li dwe akonpanye m. M p ap pase l lòd, li konnen ke l dwe akonpanye m pou m kontinye fè l. E dèfwa lè m pa jwenn fòs, m di l ban m fòs pou m kontinye fè sa m dwe fè. Paske se pa travay mwen. Sa m ap fè la, gen dèfwa, gen de zòn m rive, akèy m jwenn, jan moun yo ye avè m, tankou se yon kote m te vini deja, m te gen 10, 15 an m prale. Epi m jwenn tout bagay, tout bagay. M t ap di sa sou estati m. Gen anpil bagay m pa nan goumen pou yo non. Lanati voye tout pou mwen wi. M panse ke enèji sa a, se yon enèji ki pwisan. Depi gen solèy, depi dife ka limen, m ap viv. Ok. Ki pwojè pou rès mwa yo nou ka atann de Chèf Cassy? Mwen gen yon nouvo pwodui ke m ap travay sou li la, pou mwen mete nan ane a. M poko konn nan ki mwa, men m ap travay sou li. Se yon gwo pwojè ke li ye. Reyalizasyon an ka parèt piti pou yon pakèt moun, pa rapò avèk jan sitiyasyon an difisil, pou materyèl rantre, pou sa m bezwen yo vin jwenn mwen, pou fè tout sa m bezwen yo, se yon gwo pwojè ke li ye. Men m ap travay sou li ane a pou m fè l parèt fasil pou mwen e pou m fè reyalizasyon an. E mwen gen yon lòt konkou ke m vle prepare, m vle fè yon bagay, m pa konnen ki kote m ap fè l, men m vle fè yon lòt bagay pou m itil. Pou kominote w, peyi w. Pou peyi a, pou m pa di Jeremi. Paske m vle pataje plis nan konesans mwen, nan sa m konnen avèk moun. M vle fè sa ane a. M poko konnen ki mwa, ki lè, men m vle fè sa. Ok. Donk tout moun ki renmen Chèf Cassy yo, rete swiv li pou nou konnen kisa Chèf Cassy ap pote pou nou. Rete konekte. Ya. Kounye a nou pral kase ritm lan. Lè nou te fè yon ti kout pye sou Facebook lan, nou te wè 14 fevriye a. Chèf Cassy te pase yon bon moman, pa vre? M ap tande. Ok, nou wè se 2 k ap poste pa moso. Ban nou ti kal kòman sa te ye, kòman jounen 14 fevriye sa te ye pou ou? E, petite correction, se pa t 2. Ok. Se konsèp ke mwen toujou itilize pou mwen fè videyo m yo chak ane. Jan m te di l ane a, mwen se yon moun ki pase anpil tan nan lavi m pou kont mwen. Mwen te deside fè videyo m 14 fevriye m yo konsa. Si se pa t avèk yon gason, piske m konnen si m al pran yon fi pou 14 fevriye, aranje tab al manje avè l, m konn ki dega sa ka fè. Konprann? Menm si se sè m, menm si se ta fanmi m, anvan pou moun yo konnen se fanmi m, bagay la ap gentan rive lwen. E l ap rete yon jouman pou mwen. M di oke, m ap fè videyo avèk yon gason. Piske se pa moun mwen, m pa gen pou m vann idantite moun nan. Bon. Ou konprann? Ok. E m panse l pi bon konsa tou. N ap kite l konsa, moun ki ap plede mande vizaj moun, si se te li ki te la. N ap kite l mache. N ap kite l mache. Ki modèl relasyon pafè pou Chèf Cassie? Nan sans ke, kijan yon relasyon dwe ye pou santi l pafè, pou santi l nan sans ou? Pou mwen pa gen relasyon ki pafè. E relasyon fi a gason, relasyon santimantal, se de sa n ap pale? Wi, wi. Fòk moun nan vle viv. Si moun nan pa vle viv, tout sa w pral vle, li p ap vle l, ou pral goumen a yon bagay ke w pa ka fè anyen pou sa. Fòk moun nan gen karaktè, se youn nan bagay. Fòk moun nan gen karaktè, fòk moun nan itil. Paske lè yo di pou yon moun itil, moun yo konn panse ke lè kòmsi yon fi mande pou yon gason ap travay, yo di se lajan fi a wè. M vle yon moun ki jenere, ki itil an menm tan. Ou wè lè l konsa, ou gon ti mari, yon ti menaj, yon ti relasyon de ouf. Sa l gen, ti bagay de ouf. Kote ke moun nan konn sa l vle. Paske ou wè lè moun yo pa konn sa yo vle, ou pral goumen, ou pral goumen, ou pral chèche. Mwen m deja s on moun ki konn sa m vle, mwen stab nan lespri m, m ap goumen pou libète ak lapè. M panse ke m klè e onèt ak tout moun, m di men sa m vle. M vle yon moun ki konn sa l vle, yon moun ki renmen lavi, menm si nou gen anpil bagay ke nou pa gen an komen, men n ap fè konsesyon sou kèk bagay paske nou pral viv. Pa gen relasyon ki pafè, men w ap arive jwenn yon moun pou n di, bon, sa se mwatye m, lè w bò kote m mwen konplè, epi n ap jwenn yon pakèt fason pou w di sa se moun pa w. E moun yo vin jalou de ou menm ak moun nan paske yo di, se sa m te vle, se sa m te reve, ou konprann? M panse se yon bagay konsa, paske o final m se yon moun ki difisil, viv avèk moun pa twò bagay pou mwen. Kritè m yo pa twòp non, m jis vle sa m vle yo la e yo m ap respekte. Paske m te di sa, tout desizyon m dwe pran pou ane a, yo reflete sou imaj pitit mwen pral gen. M oblije estrik sou yo, sa m vle yo e yo m oblije fè, pa pou mwen pèsonèlman, pou pitit mwen k ap vini. Ok. Ki tip moun Chèf Cassie? Gason, fanm, moun jalou, moun cool? Di nou non. Pou m fè relasyon avè yo? Yeah! Moun ki pa pran lavi a twò oserye, e cool, e gason. Ok. E kisa ankò? Gon pil bann bagay moun yo konn mete avan, m pa bezwen mande respè, lanmou, yon seri de bagay, paske sa m vle yo m bay yo. Ou konprann? Sa m vle yo m bay yo pou moun nan di men sa m bay. Paske lè yon moun fè m yon bagay ki pa bon, m di w, èske m konn trete w mal? Poukisa w oblije ban m men monnen pyès sa a? E depi yon moun ou ban m yon monnen pyès, se menm li m ap remèt ou. Kopi kole, menm bagay la. Èy pou èy? Dan pou dan. Se pa mwen. Se pa mwen. Se sa w ban mwen li menm. Ou wè menm si m pa ta deside bay moun nan. An gwo, ou se yon miwa. Ou reflete imaj ki parèt la. Mèsi. Mèsi pou repons la. Mwen se moun cool, moun ki pa pran lavi a twò oserye jan m di a. Lè sa panche, li eseye wè si n te ka fè yon lòt bagay. Jan m di l, yon moun ki vle viv, ou wè moun ki renmen lavi, li pa pran tout bagay yo jan moun yo pran yo a. Li gen pwòp konsepsyon pa l de lavi. Wi. Tankou la, m se moun ki gen dwa di m pral fè yon semèn nan yon vil pwovens, m gen mennaj mwen, li di ok, ann ale. M di l m pa konn kote m prale, li di kote n rive n ap dòmi. Ou konprann? Se kòmsi m pa renmen lè moun yo twò wobo. Santre, twò fèmen. M pa renmen l. Mwen m pa renmen l. M pa renmen jan moun yo. E sa k fè moun ki plizoumwen konn lavi, moun ki plizoumwen pa sèlman egziste. Ou wè moun nan ou di entèl se yon vivè. Ou konprann? Lè w jwenn moun sa yo, ou pi fasil ka kolabore. Pa gen twòp efò ou pral fè lè sa. An gwo, on djètlemenn respekte moun, ou konprann, on bon grenn vagabon. Se pa gètlemenn ki te. Mezanmi! Nou fèmen. Mezanmi! Wi. Chen ou pa ka ri, chen ou pa ka kenbe. Si sa ap fè kontak, kite l. Chen ou pa ka kenbe. Bon, nou pratikman rive nan fen ti pale sa. Chèf Cassy, si ou t ap gen yon konsèy pou bay avèk yon moun ki ta renmen vini chèf kizin, oubyen moun ki pasyone de bèl manje, bèl pla, se t ap kisa l t ap ye? Se mete inovasyon nan sa l ap fè a, pa limite tèt li, konsantre l sou li. M pa konnen si moun nan se yon moun kòmsi pandan l ap etidye kwizin ki pral mete l swa sou entènèt oubyen fè yon bagay prive. Konsantre w, fè sa w gen pou fè, pa limite w. Depi w limite w, w ap konnen, w ap konn prepare yon pla, de pla, men w p ap konnen. Ou dwe mete w ouvè pou tout mond lan. Se sa ke m ka ba li kòm konsèy. Kreyativite, inovasyon, mete lanmou ak pasyon nan sa l ap fè a, epi l ap reyisi. Depi w gen lanmou pou sa w ap fè a, chak jou ide yo ap vini, chak jou w ap fè yon lòt pla. Mwen menm, tout jounen m ap fè resèt k ap gate. Manman m konn di, w gaspiye lajan, achte bagay met la. Ou konprann? Se sa m ap fè a, se mwen menm, m renmen l. Nou youn fon nan lòt, depi moun nan vle fè l, swiv menm egzanp la. Ok. Se te yon bèl moman avèk Chèf Cassy. Nou aprann kèk ti bagay sou kwizin li, sou jan li menm li fonksyone, sou jan li menm li rive e reyalize tout bèl resèt sa yo. Nou konnen Chèf Cassy se yon moun ki pa gen tan, men l te dakò pataje ti tan sa ansanm avèk nou. Nou remèsye w. E Chèf Cassy, ou gen moman an kounye a se pou ou pou remèsye fanatik ou yo e envite yo al swiv ou sou rezo sosyal yo. Mèsi Dlo Kòk Magazine, se yon plezi pou m la ankò sou, m pa ka di yon ènyèm fwa. Yon twazyèm fwa. Yon twazyèm fwa sou plato a. O, m gentan gen tout tan sa ap vin isi a. Antouka, m lakay mwen. Yeah. Antouka, nou konnen m pa t ap ka refize nou pou m di m p ap vini, men se tan an. 24 èdtan pa ka fè mwen jwe dezèm. Mwen te kontan sou plato a, m ap tounen yon lòt fwa ankò, swa sou plato sa oubyen sou platfòm mwen yo, al swiv Chèf Cassy, mwen renmen nou anpil, babay tout moun. Nou remèsye ou menm ki te ban nou yon ti tan pou te gade show sa. Pa bliye kontinye swiv nou sou platfòm yo tankou YouTube, Facebook, Instagram sou Dlo Kòk Magazine. Babay, n ap rewè nan pa twò lontan.